Se vre. Men se ou menm ki konnen kijan w ap jere lavi w. Bonjou, bonswa fanmi, zanmi YouTube mwen yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen kwè nou anfòm. Mwen menm, mwen byen avèk Bondye. Jodi a mwen tounen back ak yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se, avan m ale pi lwen, abòne a chanèl la, pataje l, like li. Voye l bay yon zanmi w, yon fanmi w. M ap di yon gran mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, a tout moun ki toujou jis li fini. Mèsi avè w. Mwen vin di nou bagay ki pou ede nou pou tout lavi nou. K ap vrèman ede nou pou tout lavi nou. Premyèman, tout sa n ap fè, mete Bondye ladan. Paske Bondye se kle tout pòt. Bondye ka ede nou fè tout sa n ap fè soti byen. Tout sa n ap fè, mete Bondye ladan. Bondye se nimewo 1 tout kote. Menm si moun nan te gen lajan, jan pou l te gen lajan, pa okipe l. Se Bondye ki kle, se Bondye ki kle lavi a. Se mete Bondye nan tout sa w ap fè. Dezyèm bagay mwen ap di nou, se ale lekòl, menm si nou pa fini lekòl, chache yon bagay pou nou aprann. Tout sa ka ede w nan lavi. Pa chita tann moun pou vin ede w, chèche yon bagay pou fè pou ede pwòp tèt pa w. Si w chita w ap tann moun pou vin ede w, li pa bon. W ap tann yon mennaj, yon papa, yon manman, yon mari, yon madanm. Non, non. Chache, chache fè pwòp afè pa w pou ede tèt pa w epi li ap bon pou ou. N ap avanse pou pi devan. Mwen ap ba nou toujou zanmi m yo. Kòman nou ye? Mwen pote pou nou, mwen ap ba nou. Antan m ap di w sa, pa neglije abòne a chanèl la. Pa neglije pataje l, voye l bay yon fanmi w, yon zanmi w. Ok? Men yon lòt bagay ankò, mwen ap di w ki ap ede w pou tout lavi w. Pa antre nan zafè moun. Ya, pa antre nan zafè moun. Zafè moun pa zafè pa w. Afè moun pa regade w. Nenpòt moun moun nan te ye, afè l pa regade w. Pa antre nan afè moun. Lè w pa antre nan afè moun, lavi w safe. Epi plis moun respekte w. Toutan w antre nan afè moun plis, ban m di w, moun pa ba w pòtans. Moun toujou ap veye pou ou. Pa antre nan afè moun. Yon bagay ki pa enpòtan, pa antre ladan l. Pafwa, se ou menm ki chache pwoblèm bay tèt ou ki vann lavi w pa bon. Yon bagay ki pa regade w, pa antre ladan. Epi ankò, sa m ap di w, nan lavi sa, tout sa w ap fè, w ap jwenn yon moun dekouraje w. Tout sa w ap fè k ap bon pou ou, pa kite okenn moun dekouraje w ladan l. Paske tout sa w ap fè k ap bon pou ou, se ou k pou konnen l ap bon pou ou. Pa kite moun dekouraje w nan sa w ap fè k ap bon pou ou. Yon moun ka toujou ba w konsèy, men pa kite moun dekouraje w nan sa w ap fè. Paske se ou ki konnen sa k ap bon pou ou. Epi, ou wè moun k ap dekouraje w la, li pa ka fè l. Rete pozitif. Nan tout sa w ap fè, rete pozitif pou w ka reyalize rèv ou. Pa janm di ou pa kapab, jis goumen a rèv ou. Pa okipe moun k ap di ou pa kapab, jis eseye pou w wè sa l ap pote pou ou. Sa l pote pou ou a, si w pa renmen l, ou ka bay vag. Si w pa kapab, epi pa gen bagay w ap fè k ap bon pou ou, k ap fasil. Tout bagay k ap. w ap fè nan lavi an k ap bon pou ou, li p ap janm fasil. W ap toujou jwenn moun k ap dekouraje w. W ap toujou santi w pa kapab ankò. W ap toujou santi moun k ap di w sesi, moun k ap di w sela. Ou pa ka fè l, li pa sanble avè w. Chèche yon lòt bagay pou w fè. Eseye epi w ap jwenn rezilta. M ap di w, wi ou kapab. Se jis eseye epi w ap jwenn bon nouvèl. Pa gen anyen ki fasil nan lavi sa. Tout moun w wè ki rive yo, se lavi a se yon echèl li ye. Se moute w ap moute l. Ou pa ka pran 2, 3, 4, se 1, 2, 3, jiskaske ou rive reyalize rèv ou. Pa okipe moun k ap dekouraje w. Se avanse pou w fè sa ou vle fè a. Ok, se sa m ap di w. Envite yon zanmi abòne a chanèl la. M ap tann moun ou envite a. Epi m ap di w mèsi paske m wè w pataje. Ok. Sa k ap vini ankò, pa mete nenpòt moun nan lavi w. Moun w ap met nan lavi w la, se li menm ki pral dekouraje w. Se li menm k ap di w. Pafwa, menm si w jwenn yon soulye ki twò gwo pou ou, mete l nan pye w. W ap mache, w ap rive kote w prale. Pa okipe moun sou wout la k ap di w soulye sa twò gwo pou ou, li pa nimewo pye w. Sanpeche yon jou l a bon pou ou, boure l. Jis boure soulye a epi w ap mete l, l ap bon pou ou. Pa okipe moun k ap di w li pa bon pou ou, se eseye nan lavi a. Pa gen anyen ki fasil non. Se jis eseye epi l ap avanse. Pafwa moun nan k ap di w sa w ap fè a pa bon an, li ede l epi li menm vle imite w tou wi. Yon sèl bagay m ap di w, pa okipe moun k ap dekouraje nou. Se eseye fè afè nou jan nou wè l ap bon pou nou an. Li ap bon pou nou an, gen anpil moun k ap dekouraje nou. Sa, moun sa se paske l pa ka fè l. Epi tou gen moun ki li ka fè l wi, se jis li renmen dekouraje moun, li renmen pale, li jis renmen dekouraje moun, l ap dekouraje w. Pa okipe l, se avanse, avanse, avanse. Se, lavi a se kif kif li ye, pa gen anyen ki fasil. Se ale pou pi devan. Epi, moun k ap dekouraje w la, lè w ap fè yon bagay la, li ap toujou di, oh, m ap pale avè w, pa pran konsèy. Gen de sa yon moun di w, toujou tande moun. Lè w tande moun, ou aprann. Se toujou tande moun k ap pale, epi w ap aprann. Lè yon moun di w yon bagay, sa k bon ou pran, sa k pa bon ou jete l. Lè w gen yon moun k ap fè efò, pa dekouraje l. Lè yon moun ap fè efò, ou dwe ankouraje l. Lè yon moun ap fè efò, ou dekouraje l, sa rann benediksyon ou bloke. Paske, lè ou ankouraje yon moun, benediksyon ou avanse. Pa janm dekouraje moun nan lavi. Pa fè anbisyon. Tout sa yo se bagay ki ede w nan lavi. Ou ka fè anbisyon wi, men kòman ou ka fè anbisyon? Lè ou wè yon moun gen yon bagay ou renmen sa, ou mete ke ou ka genyen l tou. Pa fè anbisyon, pa rayi moun pou sa moun nan. Epi, pa pran sa ki pa pou ou. Lè w pran yon bagay ki pa pou ou, moun nan pwodyab, li te gen dwa genyen l sèlman, li pa bon pou ou. Moun nan pral priye Bondye oubyen moun nan pral fè yon lòt bagay. Pa fè manti sou moun, renmen pwochen w, pale byen a moun, salye moun, pran ka a moun. Tout sa ap ede w nan lavi a. Moun ki swe pou ou, ou chanje chemiz pou li. Toujou ede moun, toujou ankouraje moun, toujou kontan pou lè moun fè byen. Epi tout sa yo ap yon benediksyon pou ou, tout sa yo ap ede w avanse nan lavi a. Gen anpil moun ki pa konprann lè yon moun ap avanse. Lè yon moun ap avanse li bon, espesyalman si se yon fanmi w k ap avanse, ede l, ba l kouraj, ba l fòs pou li kapab avanse. Moun ki nan zòn lakay ou, lè moun sa yo ap avanse, li bon pou ou. Fò w renmen moun avanse pou w ka avanse. Mwen ta swete ou pataje videyo sa bay yon fanmi w, yon zanmi w. Pa gade videyo a pou kenbe l pou kont ou. Epi si w potko abòne, abòne a chanèl la, like, voye, kite yon kòmantè pou mwen. Ankouraje m tou pou mwen ka vini avèk bon videyo pou nou, avèk bon bèl videyo pou nou. Mwen ap di yon gran mèsi a chak jou ou leve, fè yon bagay diferan nan lavi w. Toujou bay lavi w yon sans. Menm si w pa genyen, avan w dòmi, priye Bondye. Demen maten, ou leve, chèche yon bagay ou fè. Pa chita tann, pa chita tann lamàn. Tout sa ap ede w nan lavi w. Chèche yon bagay ou fè. Tan ou kouche, dòmi, leve, sa vin rann lavi w fèmen. Tout sa k pase yo, yo p ap tounen ankò. Tout tan ou fin pase yo, yo p ap tounen ankò. Pa kite tan pase lib, chèche yon bagay pou fè. Pa kite tan pase. Tan k pase a, ou p ap janm jwenn li ankò. Se ti konsèy sa yo mwen pote pou nou. M ap toujou pote bon konsèy sou videyo. Bi videyo m nan, m ap fè yon videyo mwen. Se la mwen mete fen avèk videyo a. Tout sa mwen soti nan ti videyo sa, li ap ede w. Mwen ta swete ou pataje videyo sa bay yon fanmi w, yon zanmi w. Pa gade videyo a pou kenbe l pou kont ou. Epi si w potko abòne, abòne a chanèl la, like, kòmantè pou mwen. Ankouraje m tou pou mwen ka vini avèk videyo pou nou, avèk bon bèl videyo pou nou. Mwen ap di yon gran mèsi avè w ki te pran ti chèz ba w, ki t ap tande m, ki te ban m tan w, ki te pran san w pou te gade ti videyo sa. Mwen renmen w anpil. Sa se kè mwen ba w. Yon gran mèsi. Ok, bye. N ap rewè nan yon lòt videyo..